Depi kèk jou, gen yon bif antre Tony Mix e Fresh la pou yon kesyon de King Rabòday. Anpil moun bay avi yo deja sou sijè sa a. Ebyen, ann al gade ansanm kisa Jimmy Danger panse. Egri mwen k pi lèd wi. Aprè Samy Batè. Egri mwen k pi lèd wi rele Fresh la wi. Kèèt, gad on pawòl mesye. Mwen kap pale mesye. Aprè Samy Batè kòm batè grimo k lèd sòt. E Fresh la k pi lèd kòm grimo wi. Bon kounye la fanm ka pran sa o serye wi, e bèl gason wi. Fanm tèlman dezòd. Fanm ka pran Fresh la kòm bèl gason. Tande byen, m pa pou Tony Mix, lemond konnen m rayi Tony Mix. M pa pou Tony Mix. Men lè w pran yon vye fatra tankou Fresh la. Li se King Rabòday. Ou pa janm pwograme, ou pa janm jwe, ou pa janm regle anyen. Kòmsi si se te pou Fresh la, Rabòday te mouri. Rabòday te kraze. Paske ou pa ka rele tèt ou King Rabòday, ou pa fè anyen pou Rabòday la. Lè w pran vye vakabon k rele Fresh la, ki pa sou anyen, e k ap mache ranse nan figi moun, o wi, k ap di 10, depase Tony Mix. E la m ap konprann ou se mèt rabòday. Lè mwen k ap pale mesye. Si n gon nèg la n ka konte sou li, nou rele l papa rabòday, li rele Tony Mix. Men nou konnen m pa di la misye, m pa gen ankenn avantaj m nan Tony Mix. Si n gon grenn nèg la ki soti mizik, misye se yon bagay ki rele TT yo la ki trè bon, k ap mache tout kote. Fresh la soti yon mizik la, menm vye fanm lèd li a pa tande l non. Fresh soti yon mizik la, menm vye fanm kokobe lèd li a nan Boston pa tande l non. Nèg yo, nèg kòmsi nèg yo vin rive yon nivo la, nèg yo fou. Nèg yo fou, bon kounye a gade, gon fatra k di Tony Mix peye m. Bon nan kisa Tony Mix pral fè m nan la? A vle di, kòmsi verite a, depi nou bay verite se yon pwoblèm. Ok, kiyès ki mennen ke Tony Mix? Tande byen sa m pral di la. Ke l te DJ, ke l nèg rabòday yo. Ki nèg la k jwe plis ke Tony Mix? Jimmy Danger aka Mistè Flite Grenn. Aprè yon bon tan poz, chantez britanik lan Adele sòti dènye mizik li ak tout videyo, ki se Easy on Me, ki gen plis pase 46 milyon view nan mwens ke 24 è, nimewo 1 tandans sou YouTube. E l tou pwofite anonse nouvo albòm li an k ap sòti 19 novanm k ap vini la. Shassy ki pa sispann travay, apre dènye videyo li Sekrè feat Toby. Mwen nan ki fason l ta ka gen m. Li bo, li bo, li bo. Li bo, li bo. Li bo, li bo, li bo. Li bo, li bo. Li bo, li bo, li. Shassy anonse yon dènye pwojè ki se Nèg a kòb pa gen mèt, feat Mechans-T. San bay on dat fiks, ret veye. Si w fenk tonbe sou chanèl sa, abòne, like, kòmante, pataje pou travay la ka rive pi lwen. Pa bliye klike sou ti klòch la pou ka toujou wè videyo yo kou yo lage.